Jodi a nou pral trete yon gwo sijè ki titre, Kijan w ka fè mennaj ou wè nan ou sèlman? Sa vle di pou l pa wè ni nan lòt fi, ni nan lòt gason. Sijè sa se yon zanmi m ki ap swiv mwen depi byen lontan ki mande m sa, donk m oblije pran letan pou ke m prepare l pou li. De menm tou ou menm, ou gen dwa gen yon sijè ou bezwen nou prepare pou ou, oubyen ou bezwen enfòmasyon sou yo, donk ou pataje l avèk nou, epi nou menm n ap fè videyo a pou n voye pou ou. M ap repete l ankò, Kijan w kapab fè mennaj ou wè nan ou sèlman? Jiskavan nou kòmanse, n ap envite w abòne avèk chanèl la. Ribrik sa se Devenu Pro, chanèl sa se Zangle Imaj, zanmi k ap pale avè w la se Pirana. Pa bliye zanmi m, nan domèn sediksyon, nou se mèt. Sa w ap fè pou w abòne? Abòne! Mesye dam, fòk nou aprann sa. De nati, lakay lòm e fanm, pa janm gen oken fi ki renmen yon sèl nèg. Ni tou, pa janm gen oken gason ki renmen yon sèl fi. Fòk nou konn sa. Sa se natirèl li ye lakay lòm. Oke? Pa kont, pa kont, ou kapab fè fi an vin renmen w sèlman. De mèm, ou kapab fè gason an vin renmen w sèlman. Ale, nou pral montre w kòman. Pafwa, de moun konn renmen. Lè y al fè sèks, fi an vin ansent. Kounya, gason an vin oblije rete avè madanm li yon fason pou l kapab byen elve timoun li. Men, se pa sa ki te nan panse l vrèman. Se pa sa l te bezwen. Li gendwa pa t ko menm prè pou l kreye yon fwaye. Li gendwa te gen lòt pwojè ak yon fi ke l te renmen avan. Men, malerezman, se konsa lavi te trase, donk li vin oblije asepte avèk tout. La, fòk nou vin raple w ke menm moun sa ka toujou fè yon lòt chwa. Men, nou pral montre w kòman w kapab jere sa. Premye bagay ke w sipoze fè, pa obeyi a tout sa l di w, ni tout sa l fè w. Yon fason, si l anvi fè yon lòt chwa, pou w ka montre l ke ou p ap asepte sa nan men l. Dezyèm bagay ke w dwe fè, toujou montre l ke w anvi l, e pèmèt aske w ba l tout sa l bezwen nan lè l bezwen l lan e nan lè l sipoze jwenn li an. Yon fason pou l pa janm anvi yon lòt, ni di yon lòt ke l ta renmen ansanm avèk li. Menm lè l ta al travay ou pa bò kote l, de tanzantan, ba l yon ti apèl, toujou rete konekte ansanm avèk li. Gade, ni fi a ni gason zanmi m, yo renmen sa anpil. Twazyèm bagay ke w sipoze fè, fè l limite nan zanmi li yo, keseswa sèks opoze ansanm avèk li oubyen menm sèks ansanm avèk li. Paske si se yon gason, sa ka rive l twonpe w avèk yon masisi. Si se yon fi tou, li ka twonpe w avèk yon madivin. Donk, fòk ou jere sa anpil, sa vrèman enpòtan. N ap di w mèsi anpil paske w te rete swiv nou depi nan kòmansman. E si w ta renmen gen yon nimewo 2 nan videyo sa, w a fè nou konnen nan kòmantè yo, epi n ap prepare l pou ou. Tchaw!